Kote w ye ou kouche ou menm, m swete ke pa gen moun kouche nan lakou a maten an. Leve men w nan kwizin nan paske ou gen yon responsabilite w ap fè pou Bondye, paske w ap kwit manje pou ofri a moun ki vin travay pou li. Leve men w kote w ye a, kote w nan kwizin nan, pa distrè w, paske Satan ka frape w kote w ye a. Si w distrè w, pa distrè w, leve men w, leve men w, balanse men w. E fèmen zye w, balanse men w, balanse men w, balanse l, balanse l, pran ti tan pou balanse l. Pran ti tan balanse l, pran ti tan balanse l, fèmen zye w. Woy lesyèl renmen sa, l renmen lè w ap adore l, lesyèl renmen sa. Se sa ke l manje, se lwanj, se adorasyon. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Balanse l, balanse l, balanse l. Zwazo yo tèlman kontan dèfwa lè y ap fè kò e chofe plim yo, yo vire kò yo sou fèy bannann yo, sou fèy bwa yo, pou yo fè lwanj Bondye, paske se zèl yo genyen. E ou menm maintenant vous avez les deux bras. Ou gen bra, ou gen bra pou leve. E tout 10 dwèt bra yo la, yo pa koupe. Donk gloire à Dieu, se pou balanse men w anlè, anlè. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Ann di ansanm, Alelouya! Alelouya! Vive le sang de Jésus! Vive le sang de Jésus! Seyè Jezi! Arete tout baka! Minote tout baka! Baka nan nanm mwen! Baka nan fwaye m! Baka nan bèt mwen! Baka nan jaden m! Baka nan vwazin! Baka nan vwazen! Le sang de Jésus! Minote tout baka! Au nom de Jésus! Amen! An nou bat bravo pou le Seigneur. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, mèsi, mèsi. Ou pa konn lè gen kèk timoun k al lekòl baka fè yo pa ka konn li? Eh men gen baka nan nanm ou, e pa sa? Baka fè timoun nan pa konn li. E poutan dèfwa ou soti nan yon ras entèlektyèl, y ap mande kote sa soti. Men poutan se yon dyab ki pèmèt ke li pa ka konn li. Gon mesye lakay mwen, tout lekòl li mete li pa konn li, aprè sa kisa l fè, se ougan li ye kounye a la. Alò mwen montre w. Alò si mentnan Dye chwazi w, ou la, se yon favè, se yon gras Bondye fè w. Lapè de Dye alò. Alò nou di Bondye mèsi paske nou bò plas la maten an pou nou fè ti pale avèk pèp la. E se si nou te la depi vandredi swa, pou nou t ap tande viv pawòl Bondye bò kote tout moun ki te gentan pale pou Bondye. E n ap mande jan m konstate asanble a maten an la. Èske se pa ta konsa l ta dwe ye? Paske nou se yon legliz lokal, nou lokalize, e se legliz lokal nou ye. Èske se pa konsa l ta dwe ye nan Inivèsèl nou? E se pa konsa l ta dwe ye? Gade moun, gade tèt, gade bra k sot leve la. Hein? Se konsa l ta dwe ye. Woy! M sot Tibiwon pou m antre sizyèm nan yon li raje konsa. Menm kay m pa wè. Levanjil? Levanjil? Levanjil l ap travay nan tè a pou n al nan syèl la, se li k mennen m la. Ou soti Dadi. Hein? Maestro di soti nò l soti Bon pa. Tout ekip Lèziwa debake. Pòt fèmen maten an. Pou vin adore ansanm sizyèm. Èske se pa konsa? Alò, deja se deja yon kesyon ke mwen menm poze tèt mwen, ou menm poze tèt ou, se mesaj la. Se deja yon kesyon ke m poze tèt mwen, ou menm poze tèt ou. Èske se pa konsa l ta dwe ye pandan nou nan legliz lokal yo, donk nou reyini konsa ansanm, bèl vizaj, èske se pa konsa l ta dwe ye pou n ale ansanm nan legliz inivèsèl yo? Donk, e si konsa l ap ye, se deja di Lesenyè mèsi, paske l kenbe m, li kenbe w, apati de tout sa ke n ap antreprann yo, li kenbe nou pou n ka goumen jiskaske nou rive patisipe an grandyozman nan legliz inivèsèl yo. Kote zanj yo ap chante. Nou pa ko zanj nou menm. Alò, chè byeneme, Maten nou gen yon ti tan pou nou pale avè w. E nou gen dwa pa fè long pale, sa pral depann de wotè oubyen nivo ke Sentespri mete nou. E sa k gen pou m pale avè w maten an, se en vertu de thème que Pasteur Inobert a été choisi ici pou pibliye, oubyen pou debat, oubyen pou anseye avèk pèp ki te dwe vizite l yo. E daprè mwen maten nou resanble e tankou pèp Izrayèl nan lansyen tan. E se sa nou reprezante paske pèp Izrayèl t ap tande pawòl la, nou menm tou n ap tande l la. Piske te deja gen moun, te deja gen de predikatè ki t ap anseye yo deja de pawòl la, de vandredi jiska yè swa. Se pa sa m pral di w maten pral chanje w. Si w te vin pou chanje. Men, li kapab byen petèt pote yon koreksyon. Oubyen si w te manke plen, l ka fin plen w. Men se pa li definitivman ki pral chanje w. Paske deplasman w fè pou vin isi a, m espere se pa pou granmesi, se dèyè pawòl la ou ye. Mwen m pa vin dèyè anyen. Se pawòl la k mennen m la. Piske se pawòl la k mennen m, se li m ap tande, se li m ap swiv, se li m ap mete sou mwen, se li m ap mete nan valiz mwen pou m retounen larivyè de Tibiwon, lè m rive pou m di sila yo k pa t vini, ebyen men kòman sa te ye. Vandredi swa, nou t ap tande predikatè Jackson Aubin. Pou mwen, li te tou presye, kòm etan done gen moun ki pa t la vandredi, se yè yo vini, se maten an yo vini. Se sa k fè m pa di pastè, predikatè Jackson te tou presye. Paske moun ki pa t la yo pa t tande sa k t ap di a. Jan filozòf la te di, M regrèt mwen m pral mouri, m pa konn anyen. Ou konn poukisa k fè l te di sa? Se paske apre lanmò l p ap ka tande anyen ankò. E tout sa l te dwe tande se te avan lanmò. Alò moun ki te la vandredi yo se yo ki te tande, sa k pa t la vandredi pa t tande. Se sa k fè m pale konsa. Alò, predikatè Jackson t ap pale, nan mesaj li, li te di, Ou pa ka filozofe pawòl Bondye. Pa vin pran pòz filozòf ou nan levanjil. E vi a ta pwen, e a 3 pwen ke l te debat yo, li te di, Poukisa bèt yo antann yo, lyon pa manje kabrit, chyen pa manje chat, hein? De bèt ki pa janm byen ansanm, vwala ke yo nan menm bato, youn pa fè angasman de lòt. E ke nou menm ki di nou pral nan legliz inivèsèl ansanm epi nou pa ka antann nou. M t ap tande sa avèk atansyon. E petèt sa n pral di la, se pou kore sa l te di a sèlman, lapè de Dye avè w. Paske nou pa vin dèyè diri isi, nou pa vin dèyè vyann, nou pa vin dèyè yanm, tout moun gen sa yo lakay yo, lapè de Dye avè w. Men se pawòl la n vin chache pou nou ka rive antann nou, pou nou fè menm travay, san ipokrizi, epi lè lè a rive pou nou al patisipe nan grann seremoni selès la. E m t ap tande samdi maten, dyakonès la t ap preche, li di kretyen yo se deja de grenn ki triye lakay Bondye. Kretyen yo se deja de grenn ki triye lakay Bondye. Amèn. Li di m kretyen yo wi. M dakò jiske la. M t ap tande yon swa, vè le pastè Jérôme, li di, pa kite twò ta bare w. Sa vle di, Sa pastè a te di yè swa, yon sèl moun ki pale wi. Li te di pa kite twò ta bare w. Sa k pou di w anvan w rive Tibiwon si lè pa w la p ap rive? Enben, si w pa t pran anyen la, ou pèdi tout ba. Ou ba yo deyò. Sa k pou di w si avan w rive Lèziwa lè pa w la p ap rive? La Bible dit la fin de toutes choses est proche. Gade, ou wè jou m mouri a se jou fen pa m nan, lapè de Dye avè w. Jou ou mouri a se jou fen pa w la. E se sa k fè fò m degaje m, fò w degaje w, fòk nou degaje n pou n pa kite twò ta bare n. Paske jou m ale a, se jou fen pa m lan. Maten an, n ap ogmante pou nou di, Jan tèm lan di l la, kòman tèm lan te di ankò? Prese rantre nan lach la. Mwen ogmante l pou m di, m ap ogmante de bagay. Prese rantre nan lach la, se pa batiman Noye t ap fè a, men lach pa yo kounye a, se jou ou pa atann. Se premye bagay. Dezyèm bagay n ap ogmante, pou w rantre nan lach la, fòk ou se yon moun ki saj. Fòk ou se yon moun ki saj. Paske Labib pote de gwo mo sou kesyon saj. Saj. M gen enpresyon tout moun ki la, ce sont des personnes en famille. Se moun k ap bay edikasyon e ki nan edikasyon. M gen enpresyon Mèt Vilè, li gen fason pa l l ap edike, l ap bay edikasyon, l ap bay fòmasyon, e tous les parents aussi. E ki kapab fè mansyon sou mo sa a, kòman l ta renmen saj. Kòman l ta renmen pitit li saj. Kòman l ta renmen ke moun l ap elve a saj. Paske moun ki saj la se moun ki gen bon konprann pou l regle tout bagay, pou l fè tout bagay, pou l prepare a lè e a tan. Moun ki saj la, se moun ki gen bon konprann. Se moun k ap reflechi ase souvan. Se moun k ap remake èske sa bon pou l fè, èske sa bon pou l pa fè. Se moun ki toujou ap prepare. Li toujou sou preparasyon. Gen kèk medam lè w antre lakay yo, nan lakou yo, m konn ap swiv sa, menm si yo te fin bale lakou a maten an, yo te fin bale kay la maten an, yon timoun ka pase fin manje yon sirèt li lage po a anndan kay la. Epi jye Nwèl li prese retire l. Paske l konnen kanmenm sa ka petèt li ka resevwa yon vizit sanzatann. L ap toujou ap ranmase ti fèy bwa nan lakou a paske li kapab resevwa yon vizit sanzatann. Sa a se moun ki saj, ki gen bon konprann, k ap pòte siveyans sou fatra, sou salte, epi k ap fè preparasyon pou lakay li. Moun ki saj la, menm si l ap sòti, l ap veye kò l pou l gade èske l byen abiye. L ap gade nan miwa. Paske m konn ap wè gen de moun ki leve yo pran lawout. Konprann sa m ap di w la. Yo pa lave vizaj yo. Dèfwa zye yo konn genyen ladan li. Hein? Si, jan yo di l la. Gen moun menm brid yo konn gen nan bouch yo, bò bouch yo. A rezon ke yo mal dòmi. Men yo pran lari yo pa teni kont a ki moun ke yo pral rankontre. Sa vle di fason moun nan wè w la, li gentan di men kilès ou ye. Ou se yon moun ki viv kòm moun fou. Ou pa saj. Paske ou pa pote siveyans sou kò w. Ou pa pote kontwòl sou kò w. Moun ki saj la, l ap prepare, tanzantan l ap fè preparasyon e l ap veye sou tout bagay. Men moun ki fòl la, li viv nan ji pete, jan l pase l pase. M ap di legliz maten an pa kapab viv nan ji pete. Legliz pa ka viv nan jan l pase l pa pase. Se pou nou met kontwòl sou yon seri de bagay, paske nou se moun k ap prepare pou rankontre avèk yon siperyè ke n ap pale a, savwa Jezi-Kri, homme de la chair que Dieu a été envoyé. Li te vini pou mouri, li leve, e se li ankò k ap retounen kòm jij, kòm wa. Mentnan, se li ki pral resevwa w pou voye w kote li dwe voye w la. Fòk gen yon moun ki pou resevwa w. Men se menm moun sa a, asavwa Jezikri, ki pral resevwa w la. E se pou li w ap prepare pou tann lòske l vini pou l resevwa w, pou l jwenn ou de manyè espesyal, epi pou l pran w pou al voye w kote l dwe voye w la. Se Jezi. Labib ankò eksplike nou de istwa de Noye an Jenèz. Ki te, kòman ke l te avèti a Noye, e kèk pawòl pou l te di pèp Izrayèl, an vèti de fason ke l te gade eta yo ki pa t sou preparasyon. E Jenèz deklare, moun sa yo se moun ki te pouri nan konpòteman yo. Se moun yo ki pa t bon ditou. Men pouvi ke Bondye tèlman renmen nou, l ap veye sou nou, l ap veye sou nou, l ap kontwole sou nou, l ap gade èske nou byen, èske nou mal, ebyen l te wè pèp la pa t bon, li pale, li voye dè avètisman. E avètisman sa a, ki moun ki te resevwa l pami lèkèl? Se te Noye ki te resevwa l. Men di mwen, èske se sèl Noye k t ap viv pami lèkèl? Poukisa li pa t pran yon majistra? Fòk te gen majistra nan vil sa a. Poukisa l pa t pran yon depite, yon senatè oubyen yon lòt? Poukisa se Noye ke l te pran? E se paske Labib deklare Dye te twouve nan Noye un homme sage et intègre. Puisque Noé était sage et intègre, sa vle di yon nonm ki mache dwat, yon nonm ki gen respè pou Bondye, la sagesse pèmèt ke vin gen respè pou Bondye, pou bagay Bondye, pou la voix de Dieu, ebyen Dieu gade pami lekel se Noé l te wè e se avè l ke l te sèvi pou te pote yon avètisman bay pèp la pou te di yo degaje yo, kondisyon yo pa bon, si yo pa chanje, e men sa k pral rive yo. E poutan, pourvu que les hommes sont un être de désobéissance, les hommes sont un être négligent à tout bagay, Malgre avètisman Noye te resevwa pou l bay la, li t ap bay li paske l te gen respè pou Bondye. Dye pase l yon lòd, li vle egzekite lòd la, men pèp la pa te vle tande l. Men poutan, sa Bondye te di Noye fè a, Noye, nan obeyisans li, nan respè l, nan dwati li, nan, m ta di, donk soumisyon ke l gen pou Bondye, li t ap fè tout sa Bondye te mande l fè, ki se te lach la, paske l te pale de inondasyon. E poukisa menm yo te di Noye fou, c'est un homme plus fou, paske l fè yon bato kote ki pa t gen dlo? Poukisa menm? Se paske yo pa t gen bon konprann pou yo te tande la voix de Dieu. Men piske Noye te nonm de bon konprann, li fè tout sa ke Bondye ap mande l fè, e sesi, lè bato a te fin fèt, ebyen te gen yon lè pou dlo a te kòmanse vini an lapli, e lapli kòmanse pa tonbe, epi dlo a kòmanse pa bese, l ap monte, e se la a dlo kòmanse pran tèt kay, gen moun k al monte sou do kay, paske yo wè dlo kòmanse anvayi, y al monte pyebwa, se lè sa a yo te konprann se te yon bagay serye ki te di e ki t ap fèt. E sa fè nou di moun fòl yo, yo viv jan l pase l pase. E se lè bagay la rive, y ap prese, y ap di si yo te konnen. Anpil fwa gen k rete nan filozofi oubyen nan je suis. E lè se di maten levanjil se bagay ki retire tout je suis. Levanjil se bagay ki retire tout je suis, tout gran mesye, gran madam. Une fois que Letènèl parle, se wi e amèn. Ebyen, piske yo pa t ka konprann, inondasyon an te vini. Se sèl moun Bondye te deside ki te dwe antre nan lach la, se sèl yo k te sove, e tout lòt moun yo te peri pa inondasyon, paske yo pa t genyen ladan yo bon konprann pou yo te panse le byen e le mal, oubyen pou yo te tande lavwa de Dye. E se avèk moun sa yo. Aprè 600 zan plis 350, e se ak moun sa yo Letènèl te repeple latè. Jodi a, akoz obeyisans Noye te genyen, lasoumisyon pou Dye, akoz Noye te mache dwat, Letènèl kite Noye viv. Ou pa di m ane a plis pase m. Hein? Bon, konbyen ane Noye te viv? Akoz li te 120 an. Li te 120 an? Se 120 an preche li t ap fè wi. 120 an moun ap preche, pèsòn moun pa tande l. Men kote legliz la, w ap mete dyab ou. Kote legliz la k ap pwomennen nan misyon nan konvansyon, k ap tande mesaj 3, 4, 5 jou. Kote legliz la, ou konn fè 120 ane aprè ap preche yon mesaj ke Letènèl ba w la epi pèsòn pa okipe l. Men w ap mande sa l ap chache? Sa m vin chache? Sa n ap chèche? Kote n prale? Èske si nou fè bèlte au cours de la route? Èske se pou n ka rankontre demwazèl yo oubyen jènjan yo oubyen vin manje diri? Mais non, ce n'est pas possible. Parce qu'il y a beaucoup d'affaires à régler dans votre maison. Mais pourquoi maintenant tu as déplacé inutile? La belle dit amen. Ce n'est pas possible. Fò w deplase pou yon bagay serye, yon bagay ki gen valè, yon bagay ki gen rezon ke m deplase pou li. Alò, maten an byeneme, si nou pa degaje n pou n chwazi konnen de kiyès nou ye, de kisa n ap chache, e ki kote w soti, kote w vle rive, se deja yon objektif. Ebyen, twò ta gen pou bare w. E sonje mwen di legliz pa ka viv nan jan l pase li pase. Nou pa kapab ap marye pou marye, pèsevere pou pèsevere, men poutan nou pa chache anyen ki bon antanke moun k ap prepare pou tann la venue de Jésus Christ. E pa bliye nou di w, se pa lach Noye a, men lach kounye a n ap pale la, se jou pa atann. Pastè Enobè t ap pale avan yè swa, li di, Si bagay yo pa t reyalize vè Letènèl, li te gen dwa kanpe ap gade, men li pa t ap ka pran mikwo paske sa ta twò mal pou li. Hein? Paske jou madanm li t ap rive. Petèt se te avèk bokou lapenn tou, petèt pou n ta vin isi, pou n pa wè madanm pastè Enobè. Lafen pa l la t ap rive. M pa konnen èske se yon tès Bondye fè avèk madanm pastè. Paske anpil fwa madanm pastè konn trè dekourajan. M t ap tande pastè Jean t ap di menm bagay la tou. Il est vrai se souvan gwo mi yo voye wòch. Men anpil fwa mwen se bagay m konnen, gen kèk madan pastè ki trè dekourajman. Yo pa sou lapriyè vre. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Yo pa konnen si yo gen yon ministè. Jan pastè a fò a se konsa pou w fò. Paske moun k ap atake w seryezman pou w pa ale, pou w met dekourajman, li rele Satan Ledyab. Li la pou atake w seryezman, fòtman, e pou ba w gwo kalòt, e pou menm dekouraje w, pou met plizyè bi devan w, de manyè aske pou w pa ale. E l ap kenbe w di pou w pa ale. Maten an nou vle pale egzakteman legliz la, sa nou vin chache, kote n prale e kisa nou bezwen. Paske m gen enpresyon tout moun ki la a dwe met nan tèt yo ki kote m sòti e ki kote m vle rive. Gon mesye eksplike m ki sot lakay li, di l bezwen siwo, l pral achte siwo, l al ak boutèy li nan mache l al achte siwo. Vwala gon dam ki soti ak machay avèk siwo li, li vin vann siwo pou moun ki bezwen. Men mesye a sot lakay ak boutèy li, di l pral achte siwo. Li rankontre ak machann nan, Bondye ba li l paske li bezwen li vann. Li mande machann achte siwo. Machann depoze imedya pou l vann siwo bay mesye a. Li mande l boutèy, li mezire, l ap vide siwo a bay mesye a pandan l chita. Mesye a menm ap gade anba madanm lan. Èske mesye a te bezwen siwo? L ap gade anba madanm lan, se anba a l te bezwen, l ap gade, men madanm lan bezwen lajan, l ap vide siwo bay mesye a pou mesye a peye l. Paske. Paske l soti lakay li avèk machandiz li pou l al vann, li pa ka retounen san lajan, paske l konnen sa l al chache, se mesye a k pa t konnen sa l al chache. Si yo fin vide w, madanm nan di mesye, men si yo peye m. Mesye a peye l lajan l, lè mesye a gade nan boutèy, pa gen si? Pa gen siwo, paske siwo a tonbe atè. Paske mesye a pa t vin chache siwo. Si se konsa legliz ye maten an, enben n ap tounen san anyen. Bondye beni w, Bondye beni w. Si se konsa legliz ap pwomennen, n ap tounen san anyen. Paske m ap swiv nan sèvis yo, gen anpil moun mwen wè sou konsekrasyon, gen moun se sou blag mwen wè yo ye. Alò w bliye si Satan konn antre nan legliz? Lè l antre, bon, lè l divize moun yo, lè l divize legliz, e pa Satan k antre? Alò w pa kwè si Satan antre nan legliz? Ou sot lakay ou vin nan konvansyon epi vin sou blag, lapè de Dye avè w. Ou bliye si Satan rantre anndan legliz. E ki moun Satan ap atake? Lè kretyen. Sèvant lan te di kretyen se son de gren ki è deja mentni oubyen triye oubyen kalifye lakay de Dye. E se pa tout kretyen. Lapè de Dye avè w. Non, se pa tout kretyen. Se pa tout kretyen. Se pou w degaje w, sa w vin chache a, sa w al chache a pou w jwenn li, pou w pa di si w te konnen. Paske yo di nan pwovèb la, si w te konnen pa janm mache devan. Se dèyè l mache pou w pa jwenn li, pou w pa rankontre l. Lapè de Dye avè n maten an. Legliz. Se pou nou rantre nan inite ansanm youn avèk lòt pou nou ka jwenn sa n ap chache a. Paske, si n pa viv nan inite, nan renmen, nan lasoumisyon, n ap fè travay nou yo anven. Gen yon mesye ki an vwayaj, mesye yo de gason. Pandan mesye ap vwayaje, gen youn ki rive nan wout, misye te avèk soulye li, pa konn kote li te kwoke l. Misye rive nan bon wout, li gade l wè se yon sèl grenn soulye ki nan men l. Misye sezi, paske se an wout li ye, soulye l pèdi. Misye fè bokou de tan kanpe, li pa konn sa pou l fè, malgre l fè retou pou l al gade, l pa jwenn soulye a. Epoutan kote l prale a, l pa ka ale pye atè. Men lòt mesye a, soulye pa l la te an sekirite, li pa tonbe, li pa pèdi. Men pa misye a, yon grenn pèdi. Malgre sa, misye kenbe grenn soulye a, l prale avè li, epi lòt la di, enben monchè, enben ann al ak grenn soulye a, petèt lè w ap tounen, w a jwenn li. Li di, monchè, jiskaske, jis kote m soti la, m pa jwenn soulye a. Soulye a pa pèdi pi la. M pa jwenn li. Misye rive devan, l pran lòt grenn ki te nan men l lan, l tire l yon kote ki pi lwen. Li pa koute frè a ki te di li, kenbe l, petèt lè l tounen l a jwenn lòt grenn nan. Li di non, l pa jwenn li, e l jete l pi lwen kote l pa jwenn li, paske li gen enpresyon petèt si l kite l la a, yon moun a pran li. Y ale. M pa konn kisa l fè pou rive, bon, kisa l met nan pye l, men kanmenm l ale. Vwala ke lè y ap retounen, lè y ap tounen, Misye rive yon distans ke l pa t rive epi grenn soulye a te byen pre l. Apèn li rive, li jwenn grenn soulye a, l pantan. Li di, O, mesye, gade grenn soulye m nan. Si m te konnen, m pa t jete lòt grenn nan. Men èske si l te konnen sa, l jwenn li ankò? Li pa ka jwenn li. Si legliz pa ranje l, Legliz ap di, si yo te konnen. M t ap tande moun yo k t ap chante. Yon ti pitit ki t ap chante la yo nan maryaj la, li di Adan pa obeyi. E Adan pa t obeyi vre, se sa k rive l la, se sa k rive nou la, paske Adan pa t obeyi. La désobéissance vaut beaucoup. Et la désobéissance sera punie par les glaives du méchant, c'est ça la Bible dit. Medam yo t ap chante, yo di, m kwè kouman yo te di sa, Bondye pa pran sa nan men w. Se pa konsa yo te di? Bondye pa pran sa nan men w, Bondye pa vle sa a nan men w. Sa Bondye pa vle a menm, ki sa l ye? Bondye pa vle ipokrit nan men legliz. Bondye pa vle jalouzi nan men legliz, paske lè Jezi retounen pou l vin pran, se lè legliz la vin pran. Se nou k pral konstwi ankò legliz inivèsèl anlè a. Se nou, se nou. Kay la ap rete la, wòch yo ap rete. Se nou. Bondye pa vle jalouzi nan men legliz. Dye pa pran sa nan men w. La paix de Dieu avè w. Dye pa bezwen rankinè legliz. Bondye pa bezwen pale moun mal legliz. Gad jan n chita la. Epi youn ap manje panno sou do lòt. Youn ap pran mari lòt, youn ap pran madanm lòt. Lapè Bondye avè w. Gad jan n chita la. Hey zanmi. M tap gade avan yè m wè yon frè ap rache cheve blanch nan tèt yon pastè. Gen yon bagay ki touche kè m. Epi menm frè sa a pral trayi pastè a pita wi. Lapè Bondye avè w. Si frè sa a pa nèg k ap prepare pou Sentespri lan livre l, li pral trayi pastè a pandan l ap rache ti cheve blanch. Amèn wi. Legliz la yo ye, legliz yo soti. Eske Dye ap pran sa nan men w? Dye pa vle sa paske nou se legliz, nou bezwen viv nan inite pou nou fè la preparasyon entèn de manyè aske pou ke lè mèt la retounen pou l resevwa nou nòmal nan eta ki bon an. Nan eta ki nòmal la, nan eta ki pezib la, nan eta ki fyab la. Poukisa Bondye te di li regrèt ke l te kreye lòm sanble avè l? Pa paske lòm, se pa paske lòm t ap viv nan eta ki pa fè Bondye plezi, yon eta ki pa t fyab, yon eta ki pa t de valè. Non, Dye di regrèt ke l te fè lòm sanble avè l. E si nou sanble ak Bondye, Bondye ba nou tout garanti, wi li ba nou valè, li ba nou enpòtans, paske li pwoteje w pandan w ap dòmi, ou dòmi ou leve, kalite asasen k ap tann pou yo kriminalite w. Bondye pèmèt ke w sòti w antre, kalite moun k ap veye w o kou de la wout paske yo konnen se la pou w pase, men lesyèl fè dòmi pran yo w pase. Kalite moun k al tann pyèj pou ou kote bak ou a ye a, alelouya o non de Jezi, w al vann ou retounen anyen pa rive w. Kalite moun ki voye zanmi deja vin ba w lanmen, zanmi k pi byen avè w la. Malgre lanmen an bay men Lesentespri ke kenbe w. Paske il est toujours là. Il n'est jamais absent. Kalite men dèyè w pou pran w, epi chak fwa yo wè w rive byen pre w, men ou gentan byen, byen lwen yo pa ka pran w. Se paske Dye gen kontwòl sou w, l ap veye w, l ap pwoteje w, paske l di sa deja nan Sòm 121. Li ba w anpil valè, li ba w anpil respè pou ta konprann li, pou ta obeyi l, pou ta fè legliz mache de la dwati, pou n ale byen bèl, byen anfòm, byen kòrèk devan Dye. Men se kounye a n ap fè malpwoprete. Se kounye a n ap fè salte. Atout ke nou fin lave byen bèl, men n tounen nan salte toujou. Legliz yo youn pa vle wè lòt. Epi y ap tann syèl pou y ale nan syèl an. Alò gade moun ki sòti pou vin rankontre isi pastè Inobè, pou fè valè pastè Inobè isi. Gade moun. Epi y ap pran kòb pou ke ou tande nou pa ka patisipe ansanm nan gran seremoni selès la. Bagay ki pi grav, w ap desèvi legliz, yon seri de frè e sè w ap desèvi yo, epi tan byen menm, gen yon gwoup k ap fè konbinezon sou do w pandan w legliz la ou pa konnen, epi gen yon gwoup frè, yon gwoup sè, e tande, tande mwen wi, frè, sè k ap fè konbinezon sou do w pou tiye w, pou lage w atè. Epi y ap di amèn chak jou, y ap di men anlè Bondye beni w, y ap di beni swa Letènèl, y ap di Jezi mwen renmen w, y ap travay pou syèl. Alò gen syèl gen ka syèl. Gen syèl gen ka syèl. Moun sa yo pa pou syèl yo pou ka syèl. Paske Dye pap pran sa nan men w. Se pou w renmen pastè a, renmen frè a, renmen dyak la, renmen dyakonès la, renmen yo. Ou pa ka rayi yo w ap fè konbinezon sou do yo san yo pa konnen epi w ansanm avè yo. Oh se sèl le Sentespri ki fè w pa pete fyèl li, ou la pete fyèl w. Gen yon pastè apòste machan, misye t ap desèvi yon legliz, yon pastè kout. Pandan l ap desèvi legliz la nòmalman, kòrèkteman, epi fidèl legliz la rayi l san l pa konnen. L ap rele dyab wi. M pa konnen èske pastè a pa t kanpe sou wòk solid la, epi pandan misye fin preche yon mesaj dimanch maten, gen yon dyak legliz la k al achte yon mal, l t al tou debouche l pou l ba l pastè. Men ki foti l fè mentnan? Men kòman w ta vle di m yon dyak pote yon mal ta ban mwen aprè pou m preche, pou m ap preche kè m, pou m pa ta bwè nan men dyak sa mezanmi? Oh mezanmi, elas sa fè mal legliz, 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 legliz! Ey legliz, legliz k ap tann pou Jezi vin pran yo, k ap rantre nan lach, k ap tann lach pou antre legliz. Pastè a pran malta nan men dyak la, epi vrèman ke dyak la te ranje malta a pou bay pastè a. Legliz k ap tann pou rantre nan lach la, se ce qu'on appelle Jésus-Christ. Qu'est-ce que vous l'avez dit maintenant? Sa w ap chache, sa w ap tande. Hein, legliz, ou rayi sè a pou ti biznis ke l ap fè. Legliz, e ou se sè l. Lè l bezwen l vann kredi ba w. Li gen yon ti biznis gaz ou rayi l. Lè l bezwen l vann kredi ba w. L ap vann ti di ou rayi l. Oh, qu'est-ce que cela veut dire? Legliz ap tann retou de Jezi pou antre nan lach. Legliz. Maten se ak legliz nou vle pale. Paske legliz nan de kondisyon ki pa fè plè a Dye, ki pa nan eta kòrèk avèk Bondye. Nou ase preche le moun men kite tèt pa nou, nou pa preche l. Konbyen Kayen k ap viv la maten an? N ap bay anpil moun levanjil, tout pye bwa yo pran. Men nou menm nou bliye nou pa bay tèt nou. Lapè Bondye avè nou. Konbyen Kayen k la maten an? Leve men. M pa t jwenn Kayen. Si m te di Abèl. E poutan Kayen yo la dan le se, yo se la, yo la dan sekrè, yo la dan sekrè. Men le syèl ka devwale w si w pa ranje w. E gen bagay ke m di mwen, kòman pale la la. M se yon nonm ki pase kite anpil lakay pa m. E ke m di le Seyè, tout sa k anfas mwen ki pa vle m pase, se pou fyèl yo pete. Bondye beni w. Gon ganga k te voye di m pral mouri pou m vin kote l. M ale, m ale. Lè m rive li di m se pou m ba l yon kòk poul epi yon fèy papye. M di, kòman w pral fè sa menm pou fè l pou mwen? Li di m, se pa anyen non, m pa p rele lwa non pou m fè l. M di, e vre? M di, bon, kòman m se pastè m ap preche dyab epi pou m pral pote bagay ba w pou fè pou mwen? Li di m, non, se pa anyen, bon kalte pastè m travay pou yo. Mezanmi. Sa se manyè pou l pran m, wi, sa se manyè pou l pran m. Alò l montre m sansib pou mwen. Lapè Bondye avè w. Lè m wè misye touche konsa, m di, konn sa k pase? Misye te ban m lè pou m mouri, konbinezon fèt avèk moun lakay mwen pou m mouri. Ilèvrè sa ta ka petèt, men o non de Jezi m pap pran e m pap janm pran. M di misye konn sa k pase, misye te ban m dat ke jiyè. M di si wè mwa jen rive yo di yo vilòm mouri, di pèsòn moun pa bezwen fè levanjil ankò, levanjil pa gen valè. E sa m di l? M di levanjil pa gen valè, li pa gen pisans. Menm si w tande yo ap rele, se pa anyen. Di si w tande di mwa jen rive yo vilòm mouri nan Tibiwon. Moun pa bezwen fè levanjil an. Levanjil pa gen pi pisans, li pa gen valè. M di mèsi kouzen m ale wi, m di mèsi m ale. Te gen yon kouzin ki te al tonbe kriye paske l konnen m pral mouri. Amèn. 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 Misye fè 4 mwa l lèlmi avè m paske m pa al lakay li. Li fè 4 mwa l lèlmi avè m. E si w gade l kounye a misye blend, kòman yo di sa, blende oubyen blade? E pa blende. Li glòde. Misye glòde. Li pa ka fè yon pa ankò. E li pa ka fè yon pa ankò. Li glòde. Li glòde. Men bibi machwè l. Li glòde yon kote. Li pran van. Satan ba l van. E o non de Jezi, si l pa konvèti, repanti, l ap mouri anvan. La bande di amèn. Bondye beni n. Se pou legliz konnen sa l ap sa, sa l ap chache, kote l sòti, kote l vle rive. Nou pa ka pwomennen, mache pou granmesi. Sa p ap itil nou anyen. Leve w al chita jwe domino tout jounen, ou pa plante patat, ou pa plante mayi, ou pa plante pwa. Sa l pou zòt ou. Leve pou mennen kay zanmi tout jounen depi l jou w fin jete kivèt epi w pou mennen kay zanmi. Ou pa bale, ou pa fè anyen, ou pa kwit manje. Sa l pou zèt ou. Alò, mache san bezwen pa reyalize anyen. Se lè w chèche kiltive les choses possibles, les choses bon. Se lè sa w ap santi pou jounen an. Ou konnen gen de moun, moun mwen konprann yo, lè l jou, lè pandan jounen an, li, a la dènyè minit oubyen nan lè katrè oubyen senkè, li chita pou l reflechi de ki kantite travay ke l te fè diran jounen sa a. Moun mwen konprann. Men o nivo biznis ke l t ap vann nan, pou l reflechi de konbyen lajan l vann. E kisa l te fè kòm pwofi e kòm benefis eksetera. Men moun k ap viv kòm moun fòl yo, ki mele yo, yo pa bezwen konn anyen. Paske yo leve, yo la, y ap tann, y ap pral dòmi, y ap leve. Men moun ki saj, ki gen bon konprann, yo konn kòman y ap fè dèzaranjman, y ap fè preparasyon. Byeneme, piske Dieu a été envoyé, alò lavètisman an bay Noye pou l te di pèp la pou yo te kapab sove. E se si lè n pran kontak pou n konstate n pral fini avè w. Donk, se konsa menm, se pa sèl pèp Izrayèl, jodi a nou menm tou, Donk nou nan eta de bezwen pou nou resevwa avètisman de Dye, paske eta nou yo pa bon. Jan Niniv pa t bon, Leseyè Jezi chwazi a Jonas pou l te pote yon avètisman pou fè pèp la konnen eta yo pa bon, piske Dye ap veye sou mwen, l ap veye sou nou, li konn lè nou bon, lè n pa bon, lè n kouche, lè n leve, ebyen l ap tann pou n sove, li pa ta renmen nou youn peri, li toujou voye dè avètisman pou di n aranje n, paske jan n ap viv la pa bon. Malgre Dye te voye Jonas. Jonas pa t gen pitye pou pèp Niniv. Li pran lòt direksyon pa dezobeyisans. Letènèl pini Jonas. E akoz Jonas, yon pakèt lòt moun t ap mouri. Konbyen moun ou tiye nan katye lakay ou menm? Konbyen moun ou tiye nan machin nan deja ou menm? Ou pa lonje men ou tiye l men se akoz ou menm li mouri. Dye pini Jonas. Menm lòske l fin pini Jonas, li pèmèt ke maren an te dwe gen yon konesans pou te fè triyay pami lekèl pou l te dekouvri, ebyen se Jonas ki la, ki lakoz. Jonas te reyisi a pran de konsyans pou di se mwa ki lakoz, pran mwa, lage mwa nan dlo, lapè de Dye avè w. Ou konnen avan maren an te fè sa kisa l fè? Respè pou Bondye, li di, oh, li pa ta renmen Jonas mouri non. Li di, oh Senyè, oh, oh Senyè, men mwen mande pou m lage l nan dlo e m konnen lanmè a pral manje l, tanpri Senyè, pa rann mwen responsab lanmò nonm sa a. Paske l konnen lage l nan lanmè a, li pral mouri. Men fòk sa te fèt, pou mesaj la te ka sikile a Niniv, paske Dye bezwen pèp Niniv yo pou yo repanti, pou yo kapab sove, paske Dye ap tann lanmi nou, se le sove, le salut est personnel pa chak grenn moun ki la. Se pou n degaje n. E osito la ke mesaj la te rive a Niniv, e wa a pa t fè dezobeyisans, li te antann lavwa de Dye, li te prese pibliye yon lòt mesaj pou di tout moun se pou nou jene, pou n tande mesaj ke Dye voye ba nou, paske eta nou pa t bon devan zye Bondye. Bondye konnen lè n nan kwizin nan, kisa nou di, kisa nou fè. Dye konnen lè n nan chanm nan, kisa nou di, kisa n fè. Dye konnen pandan m ap pale la, kisa ou di, kisa ou fè. Dye konnen tout kote w ye, sa ou di, sa ou fè. E si n pa ranje n, byeneme, ebyen, n ap pase nan wout si n te konnen. E n pral rive nan vil twò ta. Ke Bondye beni nou. Mèsi, pastè, nou beni non Bondye.